Ak sou la. E paske pa gen Leta, wi. Sa w ye, sa w ye. Ah, mesye, oh! E paske pa gen Leta. Y ap pale avè w, konn w ap pale. Si te gen Leta, tankou gade, gade oto w. Ou te dwe nan lame pou w ap kouri dèyè vòlè. Ou menm. W ap mare vòlè. Pourquoi ce crime? Il a violé la loi de partager, il a bousillé la coiffure et la beauté d'un homme. Krazo. On limena, on grann Brijit, on limena gran kreyè k devan an, bro. Limena, demi. Sa w ap fè? W ap rive mon pòt, ou alèz monchè. Rive sou li. Men ou konnen baz. Depi l fè kaka, ou wè m fè. Pa pale, sere koze nou. Arive al met tòk sa ka kraze. N ap fè legim, n ap fè krèy, n ap fè tout bagay. Si l pa dakò, ou konn kòman l ye. Ba l tèt. Salut bèl ti cheri, kòman w ye? Ban m di w yon bagay, kijan w fè soumoun konsa? E pa fòt ou non. On bèl ti flè woz tankou w pa janm konnen si e mwen k pou vin di w on bèl timoun ou ye. Ou pa ka wè m kanpe la m ap pale nan telefòn ou just parèt pou w ap teke m, pou w ap tout sa li, sesi sela se lo. Talè, ki pwoblèm ou genyen menm? E ban m di w, e sa sèlman n ap fè nan zòn nan? Tankou kisa? Nou soumoun nou anlè, nou pa konn benyen menm. Epi kòmanse ban m distans ou a, m gen bon sot sou ou la menm. On bèl timoun tankou w, yo ap pale avè w, ou wè kounya la si m te pa m te di w, m te fout on gwo kout pye nan mouda w, ou t ap konprann mwen. Ou te fout mwen on gwo kout pye nan bouda m. Sa vle di, talè, ki pwoblèm ou gen la? M vini m pale avè w konsa, ou gen pwoblèm? E konsa yo aprann ou pale a fi? A vle di, ou menm. Ebyen, e pa m ap fè bak w ap avanse sou mwen. Oh! M pa ba w manti la papa, ou kòmanse pase dè bòn. M pa konn sa w ap di m la non, m di w m pa ka pran sant ou. Wè la, ou wè la, ou kòmanse pase dè bòn. M pa konn sa w ap vin di m la, m di w m pa ka pran sant ou, al benyen. Ange de lamò. Ou pral konnen. Sa k gen la mon pòt? Ou konn depi m rele w deja sa l ye deja. Sa k pase? Fè travay ou monchè. Sanblan. Li pa lèd non. Elle a raison de cette crime, mon pote. Elle a violé la loi de la sagesse d'une femme. Vrè. Alèz. Yo G, jwe la m santi m vyolan anpil. M kòmanse fè anpil mò wi. Yo, mwen wè ou kòmanse ap pale bagay, mwen m poko fè mò non. Ou wè ou tiye moun sèlman, m poko fè anyen monchè. Sa gen la? Yo soumoun twòp. E, oh. Avanse, vanse, vini. Oh, oh, sa. Bon. Sa vin pran pwazon, sa mache tankou moun fou nan. Ak sou la. E paske pa gen Leta, wi. Sa w ye, sa w ye. Ah, mesye, oh! E paske pa gen Leta. Y ap pale avè w, konn w ap pale. Si te gen Leta, tankou gade, gade oto w. Ou te dwe nan lame pou w ap kouri dèyè vòlè. Ou menm. W ap mare vòlè. Gade. Wè nèg ki te mare w la deja. Mwen n ap mare a? Bon, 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 wè sa w di a la menm. Egzanp la m ta tou pran sou ou wi menm. Ki egzanp? Wi, e tankou ti vòlè. Epi tou nan bal ou pa wè. Nou sanble a bon bandi, bon avadra. Ou pa, oh! Kote ton ap pale a? Non monchè, poko monchè, sa e mwen pa m, sa e monchè. Ou fè mwen sa pito? Wi, kite, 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 kite m fè mwen sa. Fè rapid, fè rapid non men. Ki.